Mwen pa konnen. Tèlman gen pwoblèm nan tèt mwen, tèt mwen chaje. M santi m prèske fou. Ooh, lè m di sa, m santi m gen pwoblèm, m santi m gen pwoblèm, kè m pa kontan ditou, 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 pou wè kou. Sa vle di ou nan Kamèl tou? Oh! Kòman si m nan Kamèl tou a, frè? Kamèl m konnen an, ou ladan tou, menn. Ki tenten m, oh! Sa Kamèl genyen? Sa Kamèl genyen? Kamèl wi, menn. Piga e teste yo voye vin teste m la non papa. Madanm mwen manman l mete l deyò wi, menn. Talè, talè. Manti monchè, m pa kwè Kamèl pa m lan. M pa kwè Kamèl pa m lan nan nivo sa frè. Manti monchè. Men Kamèl. Ahh ok. M pa konn manzè. Kamèl pa m nan yon ti dam nwa. Yon ti dam nwa manman l mete l deyò l ansent. E pa li menm fanm wouj monchè. E pa Kamèl sa monchè. Se nou papa lapolis ki t ap rete m nan kòlèt ou la papa. Enben sa w ap fè menm? Monchè e chèche m ap chèche madanm mwen men ok men sa w ap fè. Ou mèt pran telefòn mwen epi w ap rele m. Pran nimewo telefòn mwen rele m epi m a di w sa pou w fè menm. Men nimewo. Monchè men m t ap kontan si w ede m wi menn. Paske m bezwen retire ti pitit la lakay mwen menn. Ah enben monchè ban m fin chèche madanm mwen anvan menn. Ban m fin chèche madanm mwen avan. Ou mèt rele m. Ou mèt rele m epi nenpòt sa k ap fèt m ap fè w konnen menn. Ti moun nou di a kretyen li ye tou? Bon pitit, si m pa t jwenn ou la pou te ede m, m t ap nan pwoblèm wi. Ooh, men pou sa w fè m mwen, m pa konn kòman pou m remèsye w. Men m gèlè p ap ka rete non. M gèlè pral Ayiti. Ah. Pase m santi m gen pwoblèm pou m chita la, se ou k ap ede m konsa pandansetan m gen nenpòt 2 kay, epi kounye a se lakay ou m vin fè desant. M genlè pral Ayiti, m p ap ka chita konsa. Men m reflechi twòp. Twòp pwoblèm. Pa bay tèt ou pwoblèm. Pa gaspiye mèsi w, paske lavi a se konsa li ye. E yon jou byen, yon jou mal, se toujou konsa. E kapab demen si Dye vle se jou pa w la, chak moun gon jou. Alò, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm di e ou lakay mwen, se mwen k ap bagay. Wi, mwen konnen m te gen tout sa m bezwen. Lè fini, m gen nenpòt 2 kay m te genyen, kounye a la m sanse kounye a e lakay ou m vin fè desant. Men non. E ou m ap bay pwoblèm. M santi m. Tande, tande. M santi m gen pwoblèm a sa. Menm si m pa gen pwoblèm vre, ou sèvi avè m tankou sè pran m a de bwa, men m pa fin renmen. Sonje byen nou se zanmi. Ou sonje depi ki dat nou te byen, nou te zanmi? Wi. Men pwoblèm ou se pwoblèm mwen. Dayè, ou lakay ou. Ou lakay ou la, ou mèt alèz kò w. Fè sa w vle nan kay la, pa bay tèt ou pwoblèm. Paske lavi a se konsa li ye. Byen petèt kapab se jou pa w la demen si Dye ve. Ou pa ka dezespwa konsa. Alò ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, pa gaspiye mèsi w. Pa gaspiye mèsi w. Men mesye a kounye a m pa janm tande l. Lè fini kounye a men pitit la ankò. Pitit la nan lari. Epi kounye a men mwen kounye a la men kounye a men m deyò tou. Ooh lè m di sa m santi m gen pwoblèm, m santi m gen pwoblèm. Kè m pa kontan ditou, ditou, ditou. Pou wè kounye a w te lakay ou byen pwòp, kounye lakay ou m vin nwi w la, m vin annuiye w. Non cheri ou pa nwi m. Konnen nou se zanmi. M santi m gen pwoblèm anpil. Tande, konnen sa ki rele zanmi an. Gèlè wout Ayiti Nou se zanmi, nou se zanmi, pa bay tèt ou pwoblèm. Olye ou mete panse sa nan tèt ou, w ap rete la epi w ap chèche yon ti degaje ou fè konsa w ap reprann ou menm jan w te ye a. Ou pa ka retire espwa. Ooh, reprann ou pa fasil non. Ou pa ka retire espwa. Lè w gen 2 gwo kay sa yo. Kounye a pou nan lari, pou pèdi kay la. Lè fini kounye a pou retravay pou genyen ankò, l pa fasil non madanm. M konprann ou, m konprann men ou oblije, ou oblije bliye sa, eseye bliye sa epi alèz ou. Dominasyon pral fin avè m. Alèz, mete w alèz. Paske si w chita w ap panse konsa, li p ap bon pou ou. Mwen m pa gen pwoblèm avè w. Ou lakay ou. Pa mete nan tèt ou, ou pa lakay ou, se de jou m ba w fè bagay, non. Ou lakay ou, konnen depi kilè nou te zanmi, nou byen lontan. Gon pwovèb ki di, lè w wè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Men. Ou panse sa? Wi. Ou panse bagay yo ka chanje mwen ankò? Eseye bliye sa, eseye bliye l paske. M gon strès k ap fin avè m. Si w ap reflechi avè l, byen petèt ou ka pa ka fè avans, men fò w eseye bliye epi pou reprann ou, pou reprann ou, pou chèche yon bagay ou fè epi konsa w a retounen, menm ke ou ka pa retounen menm jan an, m p ap di w ap retounen menm jan ou te ye a, men w ap gen. Ebyen oke cheri, ebyen. Kòm se sa w di. M pral gade si m ka fè yon ti bagay pou m manje la. Paske w konnen depi maten m leve la nou poko pran anyen. Kay pou ou degaje w fè sa w Dakò cheri. Ban m fè sa w vle. Ban m al gade m wè. Ok, ou mèt ale. Ou te achte bagay yè. Wi, wi. Anben ok cheri. Ban m leve m al gad sa m ka fè pou m manje tande. Ou mèt degaje w. Kay pou ou. Ok cheri. Ok. Menm si nou konn al deyò, lè w fin ale ak mwen. Sa vle di, al pale avè m ankò. Epi, ou wè m pap ka jere sa. Vini la, m pap ka fè anyen pou ou. Kisa sa ka fè? M pa konn anyen nan masisi. M pa konn anyen nan timoun. M pa konn anyen nan fanm. Sa k pa di m sa w manke, sa w pa manke. Sa k pa di m kòman pou m viv avè w. Se pa sa pwoblèm. Pwoblèm nan ke w pa tande menm vre. Alo? Wi, alo? Kòman nèg ye baz? Nèg anfòm wi la. Monchè, ou pa wè kiyès non? Men non m poko vrèman wè kiyès non, ou ka di m kiyès? Ok, se patnè ki te pale avè w konsènan de kay la pou ti dam nan nou te negosye dènyèman. Oh ok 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 sa kap fèt la fanmi. Nèg anfòm baz. Monchè m pat gen chans pou m te rele w menn se ke akoz aktivite travay ou konnen m pat gen chans pou m te rele w m te di aswè avan m dòmi fò m rele w. Enben ok kisak pase menm kisak pase? Monchè menn m te di w pou w ede m menn ou te di m wap ede m nan fason w kapab menn monchè sa m te rele w pou m di w aswè a menn Demen si Dye ve menn, m tap mennen demwazèl la pou ou menn. Banm di w zanmi m, ou pa ka nik tou di demen si Dye ve konsa pase fò nou planifye avan. Ou konnen m, premyèman m pa konnen moun nan wap mennen an menn. Dezyèmman, ou menm tou m pa konnen w. E viv nan kay avèk yon moun ki pa ou se yon bagay ki vrèman, ki vrèman di. Men jan w ap esplike m nan menn, mwen menm si m ka la e paske Bondye te mete yon moun sou wout mwen. Donk si m gen posiblite m ka ede yon moun, so m pap m pap pral pa fè l. Men kounye baz pa m, e èske se yon bon moun? M pa pral wè kòb la avan, kòb li pral bay mwen an. Baz, ban m di w, ou di Bondye te mete yon moun sou wout ou, ou menm Bondye mete w sou wout li, ede m, ou mèt ede zanmi m, ede m jwenn pou l jwenn yon ti kote pou l dòmi, zanmi m ou pa pèdi sa. Enben ok frè pam. Enben ok pa gen danje menn e demen si Dye ve pa gen pwoblèm ou mèt mennen li epi kòm te gentan baw tout modòd yo epi lèw vini tou menn kòm tou map ekriw tout bagay map ekriw map diw men ki pri kay la peye men ki pri tout bagay men ki pri tout bagay map voye yon mesaj ba ou map diw sa sa e nimewo sa e nimewo pèsonèl ou ye. Wi wi nimewo pèsonèl mwen. Enben pa gen danje zanmim, map mennenl pou ou men ou mèt ekrim lè w vle men map edew peye kay la, map edew fè tout bagay pou li paske m vle ede demwazèl la. Enben ok pa gen pwoblèm map fè sa. Enben pa gen pwoblèm. Demen si map voye map voye bagay la ba ou. Bagay ki gen tras yo moun konn swiv pou vin kay moun nan wi. E kòman e Wi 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 GPS. Sa rele ovikasyon. Wi lokasyon ya. Map voyel ba ou demen si Dye ve. Epi ou kapab vin avèl baz mwen. Zanmi mèsi anpil wi baz mwen. Ah di Bondye mèsi pito frè pam di Bondye mèsi pito. Enben ok baz mwen mèsi baz. Dakò zanmim ok. Anfòm. Shit. Bondye toujou di, fè sa, fè pou moun sa w ta renmen yo fè pou ou. Pa gen pwoblèm, m ap ede l. Kòm m pa konnen si Pè Jòj pa pral fache, kòm li te gentan di m kay pou mwen, tout bagay, m ap ede l. E l ap vin nan avantaj mwen bò tou wi. Paske nèg ap ede m peye kay la. Sa vle di moun nan l ap dòmi, kay mwen toujou pou mwen. Nèg ap ede m peye kay la, l ap vin bon mwen non. Sa vle di si m ta pral bay 10 goud, moun ap bay 5 goud, m ap bay 5 goud. Li vin pi bon mwen. Shit, alafen Jezi, papa, kilè m ap jwenn Kamèl Seyè? Kilè m ap jwenn Kamèl? Pastè pral lage m. Baz, baz, baz. Monchè, m fin antre men m fè ti vire a wi men. M kanpe egzakteman nan Manzana E a. Manzana E, edifis 10, e la m kanpe egzakteman. Wi, wi, l ansanm avè m wi baz. Men, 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 yo, yo. Ah, ok, kolòn, ok baz. Sa ki la? Men poze, men sa ou fè. Ok, antre kote w wè mesye sa ap antre a. Ah, men ok. Men koute nèt, nan dènye etaj. Men ok, pa gen pwoblèm. Wi, wi, frè. Monchè men, e jan n te pale a men. E demwazèl la sa menm mennen nan kay la. Ou te di m w ap jere sa mwen menm. Mèsi menn paske w ede m. Kòmsi se pa yon timoun ou pa gen pwoblèm avè l, li pa maledve, li trè pwòp. Mwen menm se pa pwoblèm m te gen avè l nan kay la non. Si se te pou mwen menm, li te ka fè zan nan kay la. Men akoz de madanm mwen ki nan kay la, e ou konnen nou se yon fanmi kretyèn, kòmsi madanm mwen gen dwa panse yon bagay mal de mwen menm ansanm avè l. Sa fè m te chache kay la pou li. Ou te di m w ap ede m, ou ede m menn. Antouka menn, mèsi menn. Ou gen nimewo m, nenpòt sa k ta pase menn, pa neglije rele m. Men avan tou, se li menm k ap peye oubyen ou menm? Mwen menm k ap peye, m te gentan di w sa. E mwen k ap peye tout bagay nèt. Monchè, lavi, lavi nan peyi etranje dwòl. E demwazèl, mwen menm m se Kòk Letan e ou menm? Chelsea. Chelsea, bèl ti non wi. Wi, bon bagay. Ou pa gen fanmi isi? Non. Bon bagay. Ebyen, monchè, pa gen pwoblèm. Sa vle di mwen menm nan kay la pou kont mwen. Ou konprann, nan kay la pou kont mwen. E monchè, m pa vrèman renmen antre nan lojik sa. Tankou m pa konn yon moun, pou m pase nan yon chanm nan kay la, tankou tout bagay mwen nan kay la kòmsi dlo, manje, ou konnen, ou konn kòman sosyete ayisyèn nan panse. M konn, m konn tout bagay. Ou konprann? Donk e sa k fè m di, e m pa, m t ap fè ridikil sa yo, ou konprann? Men yè swa lè nou pale a, m di ok pa gen pwoblèm. Ebyen, monchè pa gen pwoblèm, m ap bay chanm li men ann atandan, e. Ann atandan, m ap jere tout bagay. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, m p ap rete menn, m remèsye w anpil baz. Non, pa gen pwoblèm. Tout sa nou fè, nou fè pou Bondye. Tout sa w fè sou tè a menn, ou p ap pèdi sa menn. Yeah, mwen menm, mwen menm si m ka la, se paske Bondye te panse avè m ki fè mwen menm ka la. So Bondye di lè li bon, fò l di bon. Ok, pa gen pwoblèm. Chelsea. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Tout sa w genyen, pale avè l epi misye ap rele m, l ap di m, ok? Ok. Dakò. Mèsi. Mèsi. Non an toujou Pipo rele? Yes, Pipo. Wi, pa gen pwoblèm. Anfòm frè. Sa k pase? Kòman ankò? Chelsea. Chelsea. Men w di pa gen okenn fanmi isi, en? Non. E, bon, kòm etan done misye pa t pale avè m lontan, misye pa t pale avè m lontan, e s on sèl chanm ki gen kabann ladan l. Omwen ou ka jwenn, ou ka jwenn yon ti kote pou w aranje w ann atandan, so m pa konnen èske ou gen kòb pou w achte kabann, m pa konnen bagay sa yo. M poko gen kòb non. Bon, m panse kanmenm, jan mesye a sot di an, kòmsi l ap jere bagay yo pou ou, ou ka fè yon de twa jou ap dòmi nan chanm nan, epi yon ti jan paske ou konnen avan pou yon moun vin bon fòk li te pase yon jan, ou konprann? Wi. Epi annapre, wa achte kabann ou, w ap alèz, pa gen pwoblèm, kay pou fè kòmsi se te lakay ou. Ou konprann? Enben, sa k pase, w ap antre, nou pral jere mete valiz ou la? Wi. Wi, ann antre. Mèsi. Oh, kòkòt, kòman w chita konsa? Oh, konnen, m la. Chak jou m pale w pou sèl bagay, ou toujou tris, m pa konprann jan w chita a non. Asiste w, konnen. Tande, ban m di w. Wi, imajine w kòkòt, ban m di w, ou pa ka chita w ap tris konsa, li pa bon. Ou twò tris. Fò w mete yon souri sou lèv ou. Sa k rive w la, si e pa pou yon byen e pou yon mal li ye. Ou pa ka soti pou tiye tèt ou poutèt yon bagay ki rive w. Ou pa konprann sa m di w la? Kòkòt, konnen w pa konnen. M tèlman gen pwoblèm la, tèt mwen tèlman chaje. M santi m prèske fou.